Sa k ap fèt zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, nou salye nou. Non pa m se Dieufort Telemaque, e ou ka rele m Forlove. Jodi an nou pote yon lòt tutoriel pou ou ki di kòman w kapab telechaje videyo sou Facebook. Nan objektif ki fè n pote tutoriel sa se ke nou apèn lage yon videyo sou chanèl lan ki di kòman w kapab telechaje videyo sou YouTube. Si toutfwa w poko wè l, ale sou chanèl lan pou w ka gade li. E nou estime ke anpil moun vizite Facebook plis ke YouTube. Se nan kritè sa ki fè nou pote videyo sa pou ou ki di kòman w kapab telechaje yon videyo ki sou Facebook. Pafwa moun nan gen yon videyo l ap gade sou yon paj oubyen yon kèk zanmi n lage oubyen kèk zanmi n pataje, li ta renmen genyen l, gen posiblite pou telechaje l dirèkteman sou galeri telefòn ou. Byen rapid nou prale, n ap fè w konnen si toutfwa w poko enskri sou chanèl lan, pa ezite fè sa, kite yon like pou ankouraje nou. E pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, menm lè w ta konnen l deja, men pataje l avèk yo, petèt yo gen dwa pa konnen l. Ok, ann ale. W ap pral nan Play Store, aplikasyon an disponib nan Play Store. E, w ap klike, w ap prale sou Play Store, w ap ekri FB Video Downloader. Si toutfwa w ta gen difikilte pou enstale l tou, link la ap nan deskripsyon an tou, e, pou w ka enstale l pi fasil. W ap fin enstale li, w ap klike sou sa rele ouvri. Lè w ouvri li ba w sa rele mode d'emploi, e kisa pou fè, ke w ap klike sou parcourir, ke w ap konekte avèk li, pou w ap li videyo yo, oubyen w ap klike sou wi pou telechaje videyo yo. Li ba w tout enfòmasyon sa yo. W ap ale, w ap gade pa anba ki make Got it, w ap klike sou li. Ok. Lè w klike sou li, tout sa w ap gade la yo se yon ekip videyo ke mwen menm mwen te telechaje deja sou Facebook. Men pa anba, depi w kòmanse telechaje videyo, y ap parèt konsa sou aplikasyon an. Menm lè yo parèt konsa sou aplikasyon an tou, si w al nan galeri tou w ap jwenn yo sou galeri telefòn ou. W ap klike sou sa rele parcourir Facebook. Lè w klike sou sa rele parcourir Facebook, si toutfwa w pa t ko konekte avèk li, paske di moman ke w enstale aplikasyon an, l ap mande pou w konekte avèk Facebook ou. L ap mande w email ou, l ap mande w modpas ou. Pou w ap mete yo, w ap mete yo, w ap klike sou konekte, jis pou aplikasyon an ka ouvri tout moun ki ou gen sou Facebook ou, oubyen tout moun ki deja, ki lage yon videyo kèlkonk sou paj ou. Ok, byen rapid, nou prale la. Nou prale la, n ap klike sou sa rele pwòp, n ap al nan rechèch, ou ka al nan rechèch tou, w al chèche yon zanmi ki te deja lage yon videyo, w ap prale nan rechèch, mwen menm m prale nan rechèch la, m ap chèche, alò, paj mwen an, ki rele Forlove 87 lan, si w poko j'aime paj lan, m ap sipliye w, j'aime paj lan, se Forlove 87. N ap prale, n ap gade yon videyo ki disponib sou Forlove 87 byen rapid pou n telechaje l pou nou. Ok. Ok, pa egzanp, pou pi fasil, n ap telechaje yonn nan videyo Zomano sa yo. Yon videyo Zomano ki di kote kòb petwo a, kot kòb petwo a. Ok, lè w klike sou li, sou kote, lè w klike sou videyo a, l ap ba w 3 posibilite. Posibilite li ba ou, li ba w posibilite pou telechaje l, regade l epi anile l. Mwen menm nan ka pa m nan, m ka fè yon ti regade l pou jis pou m montre nou, men videyo ke m pral telechaje a. Wè li? Ok, super. Wè li? Sa se videyo an ke m pral telechaje sou aplikasyon an. M ap klike sou li ankò, m ap klike sou telechaje. Byen rapid, e aplikasyon an li menm l ap telechaje, w ap wè l parèt nan notifikasyon pa anlè, ke l demoutre w ke li kòmanse telechaje. E jan n ap gade la, wi, li gentan fin telechaje. W ap tounen dèyè, pandan w ap tounen dèyè, ou pa menm bezwen al nan galeri telefòn nan, nan aplikasyon an menm, w ap wè videyo a. Men videyo a menm la pa anlè, m ap ouvri l pou nou, m ap klike sou sa rele lire, m ap ouvri l pou nou, wè, wè. Sa se videyo a. Sa se videyo a. Se videyo nou apèn telechaje a. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade nou e pou nou te pote tutoriel sa pou nou. E m espere ke ou konprann. E si toutfwa gen kèk bagay ke ou pa konprann tou, ou ka kite kòmantè, nou tou disponib pou nou ka reponn ou. Mèsi. Tchaw tchaw.